Mwen konplètman dakò. Sijè sa yo ka gen yon enpak pwofon sou relasyon nou genyen ak lòt moun. Lè nou pran tan pou montre afeksyon ak swen, nou kreye yon anviwònman ki pozitif epi ki ranfòse lyen nou genyen ak lòt moun. Se bèl bagay pou wè kijan ti zak sa yo ka fè yon gwo diferans nan lavi yon moun. Mwen konplètman dakò, ti jès sa yo ka gen yon enpak pwofon sou relasyon nou genyen ak lòt moun. Lè nou pran tan pou montre afeksyon ak swen, nou kreye yon anviwònman ki pozitif epi ki ranfòse lyen nou genyen ak lòt moun. Se bèl bagay pou wè kijan ti zak sa yo ka fè yon gwo diferans nan lavi yon moun. Mwen konplètman dakò. Ti jès sa yo ka gen yon enpak pwofon sou relasyon nou genyen ak lòt moun. Lè nou pran tan pou montre afeksyon ak swen, nou kreye yon anviwònman ki pozitif epi ki ranfòse lyen nou genyen ak lòt moun. Se bèl bagay pou wè kijan ti zak sa yo ka fè yon gwo diferans nan lavi yon moun. Mwen konplètman dakò, ti jès sa yo ka gen yon enpak pwofon sou relasyon nou genyen ak lòt moun. Lè nou pran tan pou montre afeksyon ak swen, nou kreye yon anviwònman ki pozitif epi ki ranfòse lyen nou genyen ak lòt moun. Se bèl bagay pou wè kijan ti zak sa yo ka fè yon gwo diferans nan lavi yon moun. Mwen konplètman dakò, ti jès sa yo ka gen yon enpak pwofon sou relasyon nou genyen ak lòt moun. Lè nou pran tan pou montre afeksyon ak swen.